Avè Mazora, se BT. Ok, l'aventure continue, et cette fois-ci avec BT Dema Bleach. 3F, 3F konpa. Bon, kote nonm sa soti? 3F konpa. M pa konn lòt bagay. Nou konpa, n siwo, nou le, nou dous. Epi di mi non, ban m yon ti bagay. M konnen gon gwo show k ap prepare talè la. So, nou konnen sa se, mesye sa yo se Jean René Céac et Auguste Mondésir. Mesye sa yo met ansanm. Jean René Céac. Lè m di m renmen non, bon bagay. M genlè ta retire zèk la, men kòman yo t ap rele m? Bon, la, eskize, Maz, BT, m te gen yon kesyon pou mwen, pou m poze w antanke Frandy François. Ou pa yon djaz, ou pa full band, ou menm sèlman. Kòman fè depi yo di Mazora ap yon kote pou m pa di BET a, m poko ap di sa, bon se pè a, fò m di l. Depi yo di Mazora, BET ap yon kote, gen djaz ki pa ka fè menm 5000 moun, nou menm nou fè plis ke 10 000 moun. Sa k pase? Sa a bon wi. Ban dèyè nou k bon. Epi n gen anpil enstriman. Megrèt sa nèg k ap fè albòm, nou pa fè albòm nou menm. Bay 3F konpa, on Joe 3F konpa. Nou pa fè albòm nou men bibliyotèk nou gen. Oh oh! Bon bagay. Mazora, vin ba nou non. Mazora, vin ba nou, vin ba nou. Vin ba nou. M te bliye poze w kesyon an. Wi, di m non, lè ou menm a BET n al yon kote, m wè gen anpil djaz ki pa ka fè dè milye de moun, nou menm n ap fè yo. Ki taktik, ki teknik nou anplwaye pou n ka fè tout moun sa yo ke m toujou wè a? Ah men w konnen, pa gen pwoblèm non, se vibe la wi. Malgre wè nou pa fè albòm, nou gen moun konsa. E menm djaz ou di ki gen 500 moun nan, e kat gratis yo bay. Oh! Sa tcheke. Yes! Sa bon, nèg pa sou pa menm. Bon, bon, la. Yes. Les bombardons politins pa. Yes. On parle, point barre. Point barre. C'est pas comme le président, je sais pas. Mais il faut le dire sincèrement, on vient de Bombardopolis, la cité hospitalière. D'accord? Après Bombardopolis, on trouve Môle Saint-Nicolas, la cité de la découverte. Ben oui, l'histoire a commencé là-bas pour Haïti. Eh ben, l'aventure continue et ça ne fait que continuer avec 3F Konpa. Frandy François représente. Pa gen pwoblèm. Mazora mwen tonbe leve. Pa gen pwoblèm. To be continue. L'aventure continue. Bon bagay. All right.